Zanmi pa m, frè pa m, kòman w ye menn? E monchè, ou konnen m sou sanksyon menn. Ou konnen m sou sanksyon, ou menm antanke jounalis, ou konprann mwen, e m p ap ka pale avè w. Men e frè pa m ou ye, e m ka toujou pataje e kèk enfòmasyon avè w. Frè m, ban m di w yon bagay. E ou menm kòm jounalis, fò w gen kapasite pou fè analiz lè yon enfòmasyon parèt devan w. Ou wè mwen menm, ou konnen m toujou lwayal avè w. M pa pral nan ba w manti. M pa pral pase sou kote pou m al vin di e ke pa gen moun ki mouri. Mwen menm daprè sa m aprann m konnen yo di m gen moun ki mouri. Men chif kesyon 100 konbyen moun mouri, 150, gen moun ki bay jiska 200. Tout sa yo e manti yo ye menn. Paske fè yon ti analiz ou menm ki, yon ti analiz tou senp, ou menm kòm jounalis ki gen nivo, ki etidye pou sa. Fè yon ti analiz. W ap gade pou wè e kote yo di Mikanò fè bagay la, Waf Jeremi. Ok? Yo di Mikanò tiye 100 moun Waf Jeremi. Kote yo di Mikanò tiye moun yo, lapolis pa antre la. Lame pa antre la. Lajistis, pou yon jij depè ta antre, pou l ta fè konsta, jij depè a pa antre la. Kounye an frè pa m, eksplike m kot Pierre Espérance jwenn chif kesyon 110 moun mouri a. Kot Pierre Espérance jwenn chif sa? Kiyès ki ba li l? Èske l wè kadav yo? Èske gen 110 fanmi ki vin pote plent nan rnddh? Lòt bagay m vle w konprann ankò, èske w analize sa? Yon bagay fèt vandredi, samdi. Ok? Bagay la pase vandredi, samdi. Nan dimanch, rapò Pierre Espérance gentan sòti. Menm dimanch lan, rapò a gentan rive devan l'ONU. Ok? Menm dimanch lan, rapò a gentan rive devan l'ONU. L'ONU gentan statye sou rapò a. L'ONU gentan statye sou rapò a, sa vle di, ou konprann mwen, san okenn ankèt pa mennen, san pa gen okenn pwosè vèbal, pa gen okenn bagay jij depè, l'ONU gentan apwouve, gen masak ki fèt. E lè m di w fòk ou analize tout enfòmasyon, fò w analize yo. E m pa konnen si w sonje lè nèg yo e ta pral ann Irak, valè manti yo te fè, yo te di nèg yo gen zam destriksyon masiv. Pierre Esperance annik fè yon rapò wi nan dimanch wi, menm dimanch lan l'ONU gentan reponn sou rapò a. Menm dimanch lan l'ONU gentan reponn sou rapò a, l'ONU gentan bay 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 desizyon l. Nèg yo ap prepare yon masak an Ayiti tande menn. Nèg yo ap prepare yon masak an Ayiti, men avan yo fè masak la nan katye popilè yo, yo ap prepare mantalite pèp la. E konsa yo fè l tout kote. Yo ap prepare mantalite pèp la, y ap prepare lemond pou masak la. Ou wè se lemond antye k ap pale de bagay Waf Jeremi an. Y ap prepare mantalite moun yo. Lè yo pral masakre moun nan katye popilè yo pou yo di wi, sou pretèks se gang yo, gang yo fè twòp, e kounye a pou tout moun aksepte e ke yo masakre moun yo. Sa vle di tout sa yo frè m, e fò nou analize yo. Mwen menm, bagay la annik pase, m pa ka konprann kòmsi nan yon vitès eklè, Loni gentan pran desizyon, tout jounal entènasyonal gentan ap pale de li, ou konprann jan m di w lan, nèg yo gen yon plan pou Ayiti, nèg yo ap egzekite plan yo, nèg yo ap prepare pou yo vin fè l la ok. Al reflechi sa m di w lan pou w wè. Yo te di Sadam gen zam destriksyon masiv. Lè yo rive an Irak, kot zam destriksyon masiv yo? Yo janm montre moun yo? Yo janm montre moun yo l? Enben, e te pretèks sa yo te pran pou yo te fè, pou yo te fè, pou yo te fè, pou yo te anvayi Irak. Jodi a, Nasyonzini pran menm pretèks la tou, e ke pou yo kapab pote boure sou Ayiti, tande frè m. E ke y ap prepare yon masak nan peyi an la, pou yo vin tiye pil moun nan katye popilè yo sou pretèks e ke nèg yo, e ke nèg yo, bandi ap fè masak, bandi ap sesi, bandi ap sela. M ta renmen Nasyonzini bay prèv e ke gen 110 moun ki mouri. Bon m esplike w yon bagay frè m, èske w pa wè sa yo se yon konplo yo ye? Jounen jodi a nèg yo ap chache yon jan pou yo met Ayiti sou okipasyon e ke nèg yo jwenn okazyon sa k prezante devan yo, efektivman gon okazyon k prezante devan yo, epi nèg yo ap fè gwo tole, epi sa w tande yo konprann mwen, Pierre Espérance pran dosye l epi l ap bay chif. E menm Pierre Espérance sa ki di dènyèman lapolis tiye 96 bandi. Lapolis tiye 96 bandi, lapolis pa prezante on zam bay peyi a. Se menm Pierre Espérance sa k ap ankouraje moun koupe tèt moun. Pa bliye sa non. Sonje men, e militan dwa moun nan wi. Militan dwa moun nan ki ta dwe la, menm dwa bandi an pou l ap pwoteje tou wi. Militan dwa moun nan. Sa w konnen k rive? Pierre Espérance tèlman te konn ap pwoteje gang ann Ayiti, Pierre Espérance tèlman gen gang ann Ayiti, epi jodi a pa rapò avèk jan bagay yo vin ap pase, tout popilasyon an vin ap denonse Pierre Espérance kòm gang, kounye a pou Pierre Espérance, ou konnen se pa yon nèg k al lekòl, Pou l ka pwouve moun e ke l pa nan gang, li pa nan bandi, l ap fè seri de deklarasyon tèt anba. Paske si nèg la t al lekòl, li te gen yon nivo fòmasyon nan kesyon dwa moun, bon deklarasyon tèt anba sa yo e pa li Pierre Espérance t ap fè. E pa li Pierre Espérance t ap fè. Sa vle di wè nèg la ap di moun file manchèt ou pou koupe tèt moun. Militan òganizasyon dwa moun nan wi. Frè m, fò m di w tande papa. E kesyon 110 moun mouri, 100 konbyen moun mouri, tout se fim, tout se manti. Ok? Ni mwen menm tou, m pa pral ba w yon chif. Ou wè si m ba w yon chif la, m nan manti menm jan a Pierre Espérance. Si m ba w yon manti la, m nan manti menm jan avèk pil moun k ap voye moute yo. Men mwen menm, se analiz m vle w fè. Analiz. E frè m ou ye, m toujou di w, lè w ap fè emisyon yo, gade yon jan pou w wè e ke w ap gade yon jan pou w wè lè w ap fè emisyon an, ou menm pou w pa voye moute, pou w fè diferans. Ou pa dwe ap fè emisyon pou w fè l menm jan a Theriel, ou pa dwe ap fè emisyon pou w ap fè l menm jan a Morvan. Ap pale tenten, ap di tenten, ap fè sansasyon, ap voye moute san prèv. M di w Pierre Espérance di lapolis tiye 96 bandi. Lapolis pa moutre yon bout kouto. Ayiti tout moun sa yo k mouri nèt tout se bandi. Lapolis pran 4 ti jèn anndan anbilans Medsen San Fwontyè. Lapolis antre anndan anbilans lan l pran ti mesye yo mete yo atè pou l fizye yo. Anojou ou janm tande bagay sa nan medya isi? Ou tande èske ou tande bagay sa ap pale nan medya? Jan m di w lan frè m. Lapolis pran 4 ti jèn anndan on anbilans. Lapolis pran 4 ti jèn anndan on anbilans. Lapolis pran yo, rale yo, mete atè. Yo menase pèsonèl medikal la, ki se te etranje yo te ye. Yo menase yo, y ap touye yo. Yo pran ti mesye yo, mete yo atè, fizye yo. Èske w tande òganizasyon dwa moun pale de bagay sa yo? Èske w tande Pierre Espérance ap pale de bagay sa yo? Ou wè nèg yo ap voye seri de chif tèt anba moute, apa nèg yo di, oh, m antre anba yon tou, lapolis voye gaz anba tou a, e kote m ye a m mouri, m kouri kite Dèlma 6, e mwen ale, mwen m kouri kite Dèlma 6, mwen ale tè nwa. M kouri kite Dèlma 6, mwen m al wap Jeremi, men Kanò pa vle resevwa m. M kouri kite Dèlma 6, men kay chen mechan m ye. Epi w tande yon ekip ti jounalis an liy ap voye bagay la moute paske jodi an, nèg yo gon teknik yo fè, nèg yo peye yon ekip ti medya an liy pou ki ap voye moute pou yo. Nèg yo peye yon ekip ti medya an liy, ou konprann mwen, pou ki ap fè manti, ou konprann jan m di w lan pou yo, pou montre ke y ap travay. Mwen m pa la pou m defann pèsonn e m pap defann paske Nicanor fè pati de yo. Mwen gon kote nan youn nan bagay Theriel yo, paske m di w m pa tande fatra sa yo ankò menm. M te konn pèdi tan m tande jounal a 5 è di maten, m pa tande youn nan fatra sa yo ankò. Menm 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 menm. Men, ou konnen, moun ap toujou voye yo ba ou. Yo voye yon pati ban mwen kote fatra k rele Theriel la, ap di Viv Ansanm ak ekri. Sa vle di, se Viv Ansanm ki pwoblèm nèg yo. Se Viv Ansanm ki pwoblèm nèg yo. Gade valè masak lapolis ap fè nan Latibonit. Gade valè moun lapolis ap tiye nan Latibonit. Gade valè moun wi lapolis ap tiye nan Latibonit. Kot zam lapolis prezante nan Latibonit yo? Kot zam nan? Kot zam lapolis prezante nan Latibonit? Kote yo? Kote yo? Pou lapolis di men nou tiye 17 bandi nan Latibonit, men zam nou prezante. Sa l ye pou sa k te pase Pon Sonde a, nèg yo tou rive Ti Rivyè, epi nèg yo tou ap fè revanj. Lapolis pran moun remèt bay koalisyon, koalisyon an tiye moun, koupe tèt moun. Jodi a frè m ou menm antanke jounalis, analize enfòmasyon yo lè yo vin sou ou. Ok? Analize enfòmasyon yo. Statye sou sa w wè m di w lan. Fokis sou sa w wè m di w lan. Kòman w konprann kote bagay la pase sou waf Jeremi an, pa gen lame ki al la, sou lye krim nan, pa gen lapolis ki antre la, DCPJ, ki gen polis syantifik pou sa, yo pa al la. Pa gen jij de pè, lajistis ki vini, ki fè konsta pou yo regle, menm si moun yo te boule, jan yo di a, pou yo di nou jwenn 110 tèt moun, nou jwenn 110 ponyèt moun. Pa gen okenn jij de pè ki fè okenn konsta, kot Pierre Espérance jwenn chif sa yo l bay la? On vagabon, on enègimèn ki ap jwe sou feblès on sistèm, on vagabon, on enègimèn k ap pwofite de koripsyon ki gen nan peyi a, paske l se on kowonpi tou, li ap pwofite de koripsyon, epi kounye a, m sa k nève m, ou menm kòm jounalis, kòm m ap pale avè w, m pa ka konprann kòman nou pran pawòl Pierre Espérance e ke nou fè l kredi. On nèg tankou Pierre Espérance nou pran pawòl li, nou fè l kredi. Pierre Espérance toujou gen on chif l ap bay. Pèsonn moun pa ka poze l kesyon sou chif sa yo. Ou di mwen lè l al nan radyo yo pa poze l kesyon sou chif la non. E Rone bagay zanmitay e sistèm nan. Yo kite l voye vant li jan pou l voye vant li, epi tout moun menm, oh Pierre Espérance di, moun dwa moun yo di. Moun dwa moun yo pa pale de 4 ti jèn yo te pran nan anbilans yo al touye a. Moun dwa moun yo pa pale de pil ti granmoun nèg yo tiye anba Dèlma yo. Moun sa yo pa pale, ou konprann mwen, de pil moun k ap mouri Latibonit la yo. Antouka frè m, ou se yon jounalis k ap chache enfòmasyon. Jan w wè m di w la, m te ka pale avè w nan emisyon an, men m sou sanksyon menn. M sou sanksyon, si m pa t sou sanksyon, m t ap pale avè w. Ou konnen mwen menm antanke prezidan, pòtpawòl nèg yo, e fò m respekte prensip. Le fè ke nèg yo mete m sou sanksyon, si m al pale avè w, li p ap bon pou mwen menn. Oke frè m. Antouka menn, pase bòn joune menn.